Madam. Salut, monsieur. Kòman sa ka fèt, anfòm? Anfòm, gras a Dye. Se pou la premyè fwa m kwaze ak yon joli fi konsa ke m renmen. So, se tout kè m, se tout san m, se tout mwen menm ki renmen l. Oh, men sa m te di a, se pa manzè sa. Sa m pral fè la? Ayayay. Se fi sa domine m anpil menn, m pa ka santi m pa ka viv san manzè menm. M pral fè wout mwen wi menn. Oh. Se nenpòt jou m nan lari, m ap mache, m grangou bagay sa yo. Men. Mesye, m mache twòp, pye m fè m mal anpil wi mesye. Nan ki lye n ap toujou la mesye? Ok. E gade pitit. Gade pitit gason. Wi. Ou pa janm tranble. E la k ap vle ou vini. Wi. Gade. Chwal la dwe w yon ti monnen. Se nesesite ki te fè dyab la, ki te fè bab le chwal la te. Ou konnen, fò n chèche wè lòt nèg yo, ou konn kòman bagay yo ye. Ou konnen Ayisyen pa janm pa an reta, men nou konn sa. Ou konnen kòman bagay yo ye. Se sistèm ayisyen menm, nou pap kanpe non mesye. Ebyen sa n ap fè? Ann lage nou. Ann lage nou. Oh, bebe. W ap pale pou kòl. A bon, m pa panse konsa la. Men mwen menm tout jan depi lè m te fin pase dènye mwa m pa ka dòmi, m mache m pa ka manje. Sèl avè w m ap panse. Pa di m non. Lè bagay la te pli fou. Anpil. Lè w gen pa plis fou. Sa se plis ke siwo myèl wi. M poko. Bable, Oh, sa k ap fèt, man? Ou anfòm, wi, man. Ou la, baz? Nou la. Pa wè w menm, non, nèg. Depi maten m ap chèche w, wi, man. Oh, e poukisa? De nèg m wè, man, k ap chèche yon ougan, man. Ou konnen m rekonèt ou, man. M vin tcheke w la pou nou fè yon kout djèg, man. Ah, monchè, gade. Afè de kout djèg la, retire sa nan san w depi jodi a. Kòman sa? Paske mwen menm, m pa fè kout djèg ankò. Kounye a, m sot achte yon gwo dyab, ou tande, pou m travay. Mwen w wè k ap pale avè w la. E 8 jou m gen, wi. M poko janm ka rive nan wout mwen. M poko janm ka rive lakay mwen. Ou wè la? Kounye a pou m ka pè w? No, koute byen. Koute byen. E pa pou pè w. Ki vle di m pa nan fè kou mafya ankò. Kounye a m gen gwo lwa m sot achte pou m estab mwen pou m travay. Ou wè la? Èske ou konprann sa w ta vle? Ou ta vle ou. Sa k gen la menm, sa k ap fèt? Sa k ap bay menm? Nou pa la, nou soti. Anfòm? Ay, mwen kanpe la, mwen kanpe yon sèl, sa k pase di m, monchè. Monchè, ou konnen kòman sitiyasyon an ye menm. Bon, jodi dimanch. M panse jodi dimanch lan se, sa vle di se biyè ou ta wè pou l ap menaje menm. Non, monchè, bon, m pa gen kòb non, mwen di kèk bagay. Yo, a pa de sa ou konnen patnè m ye menm, jodi m raple m te anba, nan ti ba anba menm, m t ap bwè yon ti sèl vè si w konnen menm alkòl te nan tèt moun e tandiske tou mwen te akonpanye, sa vle di m pa t vle deranje sou ou, sa vle di ki fè w wè ke nou pa t pale menm. Pa mete medam sa yo m di w ak m anba, kiyès nan yo k menaj ou a menm? Anba anba nan ti ba anba menm, ou ye menm. Ah, ok, ok. Ah wi, avan mwen te menm ak wi. Ya menm, se sa. Wi, an palan de sa, kiyès nan yo k menaj ou a? Ti fanm klè a, ti nwa. Wi menm. Manzè anfòm anpil wi apa. Ou wè anfòm? Ah menm mwen, manzè anfòm wi menm. M pa wè sa non. Non, paske ou pap janm wè, paske moun nan se nan men w li ye. Sa vle di ou konn se yon moun ki konn sa m di w la. Mèsi, pa gen pwoblèm non, si w wè anfòm. Ya men an palan de sa ou konnen. Ki kote li rete anba la menm? Ah! Poukisa ti enfòmasyon sa? Yo, ban m di w, ou konnen mwen avè w nou byen menm. E nou zanmi lontan menm. M pa wè si sa yon pwoblèm si toutfwa ke m ta di l konsa. Li konn vin ak paske m t ap mache nan wout la la m wè ke li gen dwa gen yon pwoblèm si se mwen k ka delivre l menm. Si m pa konn kote l rete m pa gen kontak li kòman w santi ke m pral delivre l la. Monchè, pou m di w byen menn, madanm mwen pa yon moun ki renmen pran salitasyon nan men moun non papa. Se vre menn. Ebyen, pa gen pwoblèm paske m wè ke ou mal pou reponn mwen, sa vle di genlè w panse ke se sa ke m pral prezante la. M p ap janm fè yon bagay konsa. Non monchè, m pa di w sa tou non menn. Ou konprann, m konnen ou avè m alèz monchè. Paske depi w byen konnen vin respekte madanm li. E nan ri 4 la rete anba a. Ou ka, lè w pase anba a, ou ka wè l. Non men, m pa tcheke l ankò paske m te mande w pa t di m. Antouka, m pa rete menm. Lage w non menn. Ya pa pwoblèm non. Ok, ok. Veye w paske gen anpil zèb, gen anpil mayi kote anba. Enben, pa gen pwoblèm, m pa nan anyen menn, ok? Men ok. Ya. Se sa yo. Wap gade renmen renmen ti fanm nan. Ap soupire tou. Ou wè si m bòkò w vrèman? Non, w ap rive jiske la, e la nou ye. M ap wè pi devan. M ap wè. Non, ou mèt di m, si w pa kwè, m fè w wè ki bò, ki nèg yo rele bòkò p ap vle. Non, ou mèt poze, ou mèt poze. Di m non, sa n ap fè? Enben, ou wè sa m ta fè pou ou la? Sèl sa m ta fè pou ou. M wè kòm m s on timoun ki leve nan katye nou ye, bagay sa, mwen yon bon timoun ou ye, e m santi ke ou gen talan, ou ka travay nan bati a, m ta renmen ou travay avè m nan bati a. Ou konprann? Oh! E kòb w apral fè wi. E kòb w apral fè nan bati a wi. Pa gen pwoblèm. Reflechi. N ap travay, n ap travay ansanm. W ap travay? Yeah, man. Nou konn peye m papa. Oh. Ou wè m ap mennen nèg yo kote w. Enben bon, ou konn sa w ap fè? W ap mennen nèg yo, m a wè y chita nan badi a, enpi w a pale avè nèg yo, dja m pa nan fè kou make ankò. Djab. Ale, ale, djab sa w wè m gen la, e djab menm moun li manje. Ale, tout ak de djab la, e 8 jou m gen la, nan wout la, wi. E kounye a m ap wè si m a rive lakay mwen. Ou pa wè, ou pa wè tout bagay mwen. Grangou menn, m bat anpil grangou, men sa pa banm pwoblèm. Sa pa banm pwoblèm. Menm si m pase grangou, mizè, men sa pa banm pwoblèm. M ap reyisi, ou konprann, pou ke mwen jwenn sa m te bezwen. Oh, se pa fanm pito a sa? Ah, bon mesye rive sou manzè mwen. Kòman w ye, sa k ap fèt, anfòm? Gras a Dye. Mwen trè byen. Bon, yon bèl moun tankou mwen tankou m bò la, sa k pase? Paske m panse yon moun tankou m ta sipoze akonpanye. Sa ka rive jodi a m pa akonpanye. Bon, eskize wi, so yon enfòmasyon ke m ta renmen mande w. M pa konn si sa ap deranje w. Sa pa pwoblèm. Paske pou m byen di w, bon, m gen yon patnè m M gen kenpòt 2 semèn m ap chèche misye, yo di m nan zòn nan la misye ye, m ap chèche misye m pa ka paske m te pran randevou ansanm avè l, tandis pou yon vwayaj, men malgre sa m ap chèche misye m pa janm ka rive kontwòl li. Yon patnè ki refere l, yo di se nan zòn nan la li ye. M pa konnen si w pa rekonèt li, ou ka ban m kèk ti enfòmasyon de li menm. M pa janm konn. Se vre? Waw, paske. Petèt li ka gen lòt non, men m pa konnen. Paske pou m byen di w, petèt m pa panse misye gen lòt non paske se non sa misye te ban m. Bon pou m byen di w paske se yon, a vle di se yon vwayaj ke m prepare pou misye paske bon pou m byen di w mwen menm mwen p ap viv isi, m ap viv aletranje, men malgre sa mwen te prepare vwayaj la pou l paske depi lòt jou se petèt sa ki fè m kite machin mwen anba, bon m jis ap mache a pye pou m wè kote ke m te kapab rankontre avè misye, bon malgre sa nan nenpòt 2 semèn m ap chèche l, m pa ka gen kontwòl li. Ok, malgre ke ou di m ou pa rekonèt li. Mèsi anpil. Bon, konbyen tan ou pa nan sa? Yon bèl moun tankou w. M pa konn sa yon pwoblèm. Si w pa vle mwen, m p ap rete non menn. Ou konn sa m ap fè? M ap mennen nèg yo ba ou. Paske m te pran nimewo nèg yo, m ap rele nèg yo, epi n ap frape. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Enben, ou konnen, pa gen cho, n ap pale, m ap tann ou menn. Ya. Ya. Oke. Bon, la, m panse fò w te kapab akonpanye. Mwen oblije, malgre pou mwen kondwi, m pase nan mwa sa yo, m te gen anpil, m pa konn akonpanye. Oh! Pa di yon bagay konsa, yon bèl moun tankou w ap pale de bagay konsa. M ka di l paske m pran nan yo deja. Ou pran nan yo deja? M pran nan sa yo deja, m ka di l. Ou kwè nan sa w di a? Wi. Bon, an palan de sa, li enpòtan dèske w di m sa. Bon, m pa konn si sa yon pwoblèm si m ta akonpanye w. Bon, pou m byen di w, m pa gen. Non, m pa gen. Pou m byen di w, le moman la, si ke m pral gen, mwen ta renmen se ou m ta renmen, malgre sa pou m byen di w, ok. Ou kwè jan w prezan t ap rete konsa? Waw. Sitou w vwayaje. Ban m di w. An reyalite, m panse w pa t janm konprann mwen. Men byen tou, si an pozisyon yon jou ke ou ta vle di ou ta bezwen konn de nou, m panse w ap konn tout sa k pase. Se sa vre. Bon, sa ka difisil. Li pa vrèman difisil. Paske m konnen konn de yon moun, sa vrèman fasil. N ap swiv toujou, n ap gade toujou. Ok. M pa konnen si sa yon pwoblèm si toutfwa ke ou ta ban mwen kontak ou. Sa pa pwoblèm. Ok, lè sa ok, gen de bagay sa vle di ke n ap fin pale nan telefòn. Ok. Kòm ou t ap chèche mwen, ou pa wè m, ou wè kote ou wè. M ap fè demach mwen sou moun nan, se ke n ap fin pale m ap Ebyen dakò. Ok. Kèt men. Dat m kanpe m ap tann nèg sa yo, m pa janm jwenn nèg, m pa janm wè nèg yo mesye. Lè a ap avanse la men, m poko ap tann mwen bagay sa yo men. M pral fè wout mwen wi men. Oh, sa sanble nèg yo. Fò m tann nèg yo m wè. Mesye, sa pou dat nou mete m kanpe la men, m ap tann nou mesye a. Mesye. Fò n chèche wè lòt nèg yo, ou konn kòman bagay yo ye. M konnen Ayisyen pa janm pa an reta men, nou konn sa. Ou konnen kòman bagay yo ye. Ou di sistèm ayisyen menm, nou p ap kanpe non mesye. Ebyen sa n ap fè. Ann lage l. Nou prale, si sa fèt. M renmen Mito vrèman men misye pa twò mal non kòm konpasyon pou mwen kòman map fè sa pou m rankontre Mito pou m wè si m ka pale ak misye. Se yon fason kanmenm, m pa ka viv san fanm sa vre. Se pa manzè menm. Waw! Oh, bebe. Ou ap pale pou kòlè. A bon, m pa panse konsa. Men mwen menm tou konnen depi lè m te fin pase dènye mwa m pa ka dòmi, ni manje m pa ka manje. Sèl avè w m ap panse. Pa di m non. Lè bagay la te pi fou. Anpil. Lè m pa te sou. Sa se plis ke siwo myèl wi. M poko, depi m konnen m nesans, m poko janm dòmi nan siwo myèl sa. Se vre? Ni myèl pa plis pase l. Men m kwè lè w jwenn yon lòt, w ap wè mamèl, ou ta di se fyèl abèy. M pa kwè ap gen lòt dous pase w menm. Tout gason yo konsa yo ye. Non, lè w di gason konsa yo ye, w fè m santi m mal. Paske nou tout pa menm. Nou tout se moun se vre, men nou tout pa menm. Ou m pa ka konnen ni bon ni mal. Dayè mwen, mwen m ta gen yon ti bagay dous konsa nan men m, m ap santi m alèz. Waw! Ayy! Nou prale. Jodi a m bay manje. Lakay mwen? Mwen bay manje lakay mwen. Ki manje ou panse? Se manje chodyè, se lòt manje m pa ka. Ka manje sa. Bon, pa gen pwoblèm, m prale. Yeah, n ale wi cheri. Mesye m mache twòp, pye m fè m mal anpil wi mesye. Nou prèske rive mesye. Ki lè n ap rive la mesye? Jenou m fè m mal. Nou pa konnen nan vi a pa gen anyen ki san sakrifis. Ann ale mesye. An nou prèske rive? Rive. Ah men, rantre non baz. Bab ble. Oh, sa k ap fèt la? Oh, bab Blondie la. Men bab. Oh. Baz, m rale w non baz. Kanpe m pale avè w. Sa k ap fèt la? Ap gen la menm. Ah. La menm. Woy. Chè mò, ou pa gen kòb non menn. Ay yo. Oh. Pa bon pou ou menm. Monchè, ou konn sa k ap pase la menm. Se yon moun m gen bezwen la. Yo vle di se an Ayiti menm. Mwen menm, se yon nèg ki fè gwo travay. Mwen m se yon bòkò m ye. M rele bòkò Bab Ble. Èske ou konprann? Men se an Ayiti m rete, ou konprann? Men. Bab Ble. Mesye! Sa e misye ki te pran kòb mwen wi mesye. Wi. Misye m avèg mesye m avèg. Mesye m pa, m kote misye. Mesye m avèg mesye, mesye ede m mesye m avèg mesye. Mesye. Bon ke pay pou li, ke pay tonbe. Pay pou li. Mesye, mesye. Kote w mennen nou la? Kote w mennen nou la? Mesye, mesye. Non, mwen m pa konn, mwen mennen nou kay ougan m te pale nou an. Mesye pale avè nèg la mwen mesye. Ebyen sa n ap fè mesye, sa n ap fè ansanm avè l la? Se mwen ki mennen nèg yo menn, fè yon bagay pou li. Mesye. Koute byen sa m ap di. Gade, w ap koute m, ou pa soud, se avèg ou avèg. Wi, ou mèt pale, m ap koute w wi papi. Lè nou wè yon moun, nou pa monte sou moun nan konsa. Ou tande byen? Wi, ou mèt ban m yon ti chans, ban m yon ti chans silvouplè. Mesye pale avè l pou mwen silvouplè. Pou m ba w chans la, fò w tann mwen, ou tande sa m ap di la. Wi. Yè, m te konn ap bay, yè m te konn ap bay manti, men kounya m gen yon gwo dyab avè m ki pa pran anyen pou wè. Ou tande byen? Ok, ok papa. Aye la ka bab dlo vin la. Eh, mesye, pale avè l pou mwen non, pale avè l. Bon, sa va fon bagay, ok, m pa gen pwoblèm. M ap fè l wè. Fè l wè, fè l wè, fè sa pou nou, fè sa pou nou. Paske li pa konn sa l fè a. Enben ok, pa gen pwoblèm, ou mande pou li, m ap fè l. Oh, mesye, mèsi anpil, mèsi. Menm mwen, mesye, mèsi. Mèsi anpil. Ou pa konn moun pa monte sou moun nan, e frè. M bon, m bon. Oh! Rele m. Dyab la. Oh! Kote w ye? M ap rele w la. Vin la. Gen moun ki vin la kote w, se bon. Oh! Wouyy! Wouyy! Sa k rele m la menm? Sa k rele m isit la la? Kote granmoun sa k ap fè pitit gason? Ebyen nou la papa. Nou la. Ebyen mennen nèg sa yo la. Oh! Eh! Sa w ap sezi a pitit? Ou pa bezwen sezi. Bab ble. Sa w gen w ap sezi. Bab ble. Gade. Gason kla, gason. Ok. E gade pitit. Gade pitit gason. Wi. Ou pa bezwen ap tranble. E la k ap bab ble ou vini. Wi. Gade. Chwal la dwe w yon ti monnen. Se nesesite ki te fè dyab la, ki te fè bab ble chwal la te pran ti monnen an nan men w, men ou pa bezwen enkyete w, l ap peye w li tande. Non, m te gentan ba sa vag wi, m te gentan. Non, pa gade, wè, vini pou wè. Gade, ou mèt vin pran la. Ou mèt vin pran kòb la la, kote w. Ou mèt vin pran. Kounye a se dyab la ki avè l, tande. Kounye a li te nan nesesite. Mezanmi, mezanmi. Men ou mèt pran. Ou mèt pran sa. Non, non, m te gentan ba sa vag, ba sa vag. Non, m te gentan bliye sa, m te gentan bliye sa. Ba sa vag, m te gentan bliye sa, m te gentan bliye. Non, ou mèt pran. Non, m te gentan bliye. Ou mèt pran kòb, pran ti kòb la li te pran nan men w nan. Ok, ok, m te gentan bliye sa, ba sa vag, ba sa vag, m te gentan bliye. Men, ou pa vle pran l, m wè w pè. Ok, m ap pral travay avè moun yo ki vin la kote m. Wi. Kounye a mwen lè m fin travay mwen, m ap pran l, m ap ba w li. Ou tande? Ebyen, ok, se desizyon pa w, mwen m te ba sa vag, mwen m te bliye sa. Non, m ap ba w li pase m wè ou dwe ti kòb la, chwal la te pran nan men w nan. Toujou ou poko peye. Men m ap pran l, m ap ba w li. Pou ale peye kòb la, tande. Gen anpil kòb wi, mesye. Tande. Gen kòb, gen kòb. Gen kòb wi. Paske m konnen. Gade. Nou bezwen mare fanm, nou mèt vin la nan dyab la. Nou bezwen gen lajan, n ap vin la nan dyab la la. Ou tande? E, gade, kiyès moun ki bezwen m la? Sa k rele m la menm? Se mwen, se mwen menm ki rele w, mwen menm ki gen bezwen w. Ah, se ou ti gason. Wi. M ta chita kote m jwenn, a se mèt kay m ye. Ou gen pwoblèm wi ti gason. E pou sa m vin la menm. Sa sanble m jwenn sa m gen bezwen an. Mwen sa, mwen sa. Gen bagay, gen bagay la. Gade, ou gen yon fanm ou renmen. Wi, wi, wi. Wi. Ou gen yon fanm ou renmen. Ou vle tchwe tèt ou pou fanm nan, men fanm nan di se lajan pou genyen. Se pa manti, se pa manti, se pa manti bòkò, se pa manti, se pa manti, se pa manti. E lajan li di pou genyen. Lajan pou genyen. Son fanm soufri pou li anpil. Li di depi ou gen lajan l ap avè w. Men èske kisa ou vle fè menm pou genyen lajan? Paske dyab la se san li bwè pou l pi ba w lajan. Kòman w ap fè sa? Ou konnen ou ka ba yon moun. Dèyè lajan m vini, m ap bay yon moun m gen lajan. W ap bay yon moun? Wi, m ap bay yon moun. Enben la li w ap pote yon ti, w ap pote yon ti poulèt poul avè yon ti kòk, yon ti kòk. Men e pa gwo, e pa gwo non, se piti piti, ti jèn piti pou ban mwen pou m ba w lajan. M ba w izan pou w al genyen fanm nan. Ban m pale avè w papa. Wi, di m non. Fè cho, fè cho, m gon lòt travay pi devan la. Ou di pou m pote yon ti poulèt poul oubyen yon ti kòk. Non, mwen gen yon moun m ap bay, moun nan m ap bay la m ap siyen pou li pou dyab la manje pou m gen kòb la. Ah ah, w ap siyen pou dyab la. Wi. E poko, e pandan ou pral bay moun nan, ki moun ou pral bay la menm? M ap bay yon zanmi m. Bay sa nou pa bezwen konn ande misye. Moun se misye k pou konnen ki moun l ap bay. Sa se li k konnen, ou pa konprann. Fòk moun nan antò frè m. Men si moun nan pa antò, li pa mouri non. Ou tande? Lajan m bezwen, lajan m bezwen. Lajan w bezwen. Lajan misye bezwen. Lajan m bezwen. La, ou wè la, m ap ba w lajan, men m ap ba w randevou pou vin dèyè lajan. Gade, ou wè, gade. Ou wè lajan dyab la genyen, ou wè, pou sakrifis li genyen. Ou wè, ou mèt ouvè l wi. Ou wè, gade. Ou wè yon valiz lajan, gade, gade lajan. Woy, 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 gade lajan, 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 lajan. Mesye, mesye, mesye m gen fanm nan isi. Izan, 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 men fò bay san. Non, pa gen pwoblèm, papa, pa gen pwoblèm. M deja wè lajan, m deja wè lajan. Ou wè izan, izan, men i bwè san, i bwè san. Gen kòb la, gen bwè san. M deja gen fanm nan. Avè mèt Bwizi mache. Valiz la plat tou batè, mesye bwè san. Avè mèt Bwizi mache. W ap bay. Mwen m pa gen pwoblèm. La m otorizan. M gon seri de blòdè dewa m zanmi avè yo nèg la. M ap pase yon lajan. Mwen m pa gen pwoblèm. On sèl bagay mwen di, wè si w vle, ou mèt kòmanse pran izan toujou. Ou mèt kòmanse pran izan. Non, poko pran, poko pran. Poko pran. Ou vle gen fanm nan. Ebyen nou fè kontra n ap fè a, fè kontra ke n ap fè a, nou pa pou nou fin ak sa. Mwen pa gen pwoblèm, mwen m di l konsa se san m ap bay lajan, li pran izan. Met lajan limyè atè non ti gason. E konbyen kòb konsa? Konbyen kòb? N ap mete 700 goud atè. Lajan limyè. E, ou tande byen? W a prale. M ba w randevou pou w retounen pote materyo. Vini pou pote lajan materyo. Pou pote lajan materyo vin avè l. Anbyen oke, dakò. Ou tande? Anbyen oke, dakò. Epi, lè w fin pote lajan materyo, mwen m ap voye w pral pou lajan ay lakay ou. Dyab la pral pote l ba w. Anbyen oke, dakò. Dakò. Dyab la pote lajan lakay ou, tande ti gason. Anbyen oke, dakò. Enben. Ou gen lajan wi. Wap wè viv nan avè fanm nan. Ebyen, kòm ou tap di yon bagay avèm m ale, m pa konn, m pa konnen m ale. Poko ale. Ah ok. Mesye, pa bliye. Donn mwen ok. Donn mwen, banm. Bon, nou menm Ayisyen nou manje manje bliye. Manje sa m te di. Lè m fin mennen nou kay bòkò a n ap jere. Se tann mwen, mesye, m fin gen kòb la m ap jere, ou pa bezwen pè. Pa gen danje. Ok. Mwen m pa pral nan konte ti kòkò monnen. M pa pral nan konte ti kòkò monnen. Ti. Si mèt te gen plis, ou mèt pran pou ou. Mèt ale. E mwen ki ba w li. E dyab la ki ba w lajan, ou mèt ale, tande. Mesye, m bon. Wi, al peye ti kòb la. Sa ki rete w a pran. Woy. Papa. Oh. Mesye, gade kouman yo, sa k te vin nan valiz la, E dyab la, dyab la te bay yon sitwayen kòb li te, ou te pran. Paske ou sonje kòb la. E wi, m sonje m te pran ti kòb, men nan. Dyab la remèt li kòb la. Ah, li remèt li? Paske jiska si l poko peye kòb la, paske kòb la. Ake sa dyab sa sansib pou moun wi. Ah bon, mwen m pa t ap remèt li. Mwen m sezi, ban m ti pa m. Ah, se lajan li ye, ah, e lajan li ye. Wi, lajan li ye. M wè w ap sere. Konbyen sa ye? 200 goud. Bon, e li yon limyè ki fèt, m ba w 200 goud, w ap di 200 goud. A 200 goud ka fè, n ap, se pa yon kouran. Kòman men kouran? Yon kouran, frè m. Ah, ah, monchè, enben ou t al achte dyab la, dyab la met ki nan pye bwa sa la wi. Bay sa li ye. Fè sa m ap fè li dwa mwen paske li pa ka m pa kwè li ka ban m manti byen petèt si l ap vini nou te ka mache oubyen m pa wè. Ou t al achte mizè m pase Non, pa fè kaka. Gade, jan m pase mizè grangou, jan m pase mizè grangou, fè konbe jou nan raje nan wout enpi pou yon limyè fèt. 200 goud, kisa 200 goud ka fè? Kòman pou m ka fè separe mwatye pou mwatye a? Yo, fòk ou kontwole bagay yo, apre sa m ka tire w menm. Enben, bon, gade, ou bay sa pou fè, enben, men, ou mèt pran la. Mèt pran la? Men la, ou mèt pran la. Men la. Kaka, a pa dwa mye m ka tire w baz. Ou mèt, men, ou mèt pran la. Men, men, pran la. Men, tout an m bay se lajan, ou mèt pran. Ou mèt pran la. A ou kite m la w ale. Oh. M fini, m bon m fin travay. E lajan ou vle. Ou mèt pran kòb m ale. Chè, chè, men nèg sa move sa. Si bagay men, lajan dyab se lajan chango li ye. Mwen afè misye ankò. Bonsoir, monsieur. Bien. M anfòm, gras a Dye. Non, mwen anfòm. Ah bon? Ah bon. Sanble ak yon feniks sou bwa. Ou twouve sa? Anpil, anpil. Ah bon? Gade flè a bèl. Gade koulè. E sa sa vle di? Idantik ansanm avè m, sa vle di yo sanble. E vre? E petèt flè a pi, flè a deja rele flè deja, epi m twouve flè a pi joli pase mwen. Brèf, n ap konprann sa, men vrèman ou sanble ak flè a, ou enkonparab. Ah, mèsi. Avan tou, sa p ap deranje w si m ta pataje kèk santiman ansanm avè w? Bon, sa pral depan. M ta fè yon erè, mwen menm se Renòl, e ou menm? Ah, non pa m se Mirtha. Mirtha, waw! Enchante, mesye Renòl. Enchante. Ou vrèman bèl. Mèsi. Ou konnen ou se yon moun ke m ta renmen konnen. Ah bon? Ah, sa vle di, e si m byen konprann la, chak moun, chak demwazèl ou rankontre sou wout ou, kòmsi se konsa ou rive sou yo, ou ta renmen genyen? Paske ou nik wè m, ou pa konnen m ni apent ni apenti, epi ou ta renmen genyen m. Hein? Bon, ilèvrèman, chak demwazèl m wè, m ta renmen m rankontre sou yo, men pami tout sa m chwazi yo, mwen diferan. Ah bon? Mwen diferan. Ah. Se pou la premyè fwa m kwaze ak yon joli bouch konsa ke m renmen. So, mwen, se tout kè m, se tout san m, se tout mwen menm ki renmen Toujou konsa. Si w wè sa, m pa menm sezi menm paske m abitye tande sa yo chak jou. Cheri, ban m. Chak jou. M pa konn konbyen moun ou gentan bay pawòl sa la, kounye a w rive sou mwen. Lè w rive pi ba la, epi w pral bay yon lòt, ou pral bay yon lòt menm pawòl la. Dènye pawòl la, dènye pawòl la sou madanm nan se pou ou. Ah bon? Waw! E se tout san m ki chwazi. Ah bon? E m vle fè vi m ansanm avè w. Konsa? Bonè konsa, rapid vit konsa? Ah wi, tèt chaje. M ta renmen pou n fè cheri. E m ofri w kè m. Manman, je t'aime. Je t'aime encore. Oh, men sa m te di a. Se pa manzè sa. Sa m pral fè la? M ap fè tankou m pase pou m wè èske li kòrèk avè sa m te di l oubyen si l pa t kòrèk. E m ap tann li devan. M ap fin salye yo. M pap twò rele l. E pou m ta gen w nan men m. Pito chak jou pou m lapriyè pou m fè chaplè m. Met ajenou m maten midi swa nan men w. Ah bon, si w fè sa, Bondye ka ba w lese pase a. Si w fè sa, Bondye ka ba w lese pase a. Ou mèt ou di yon bèl pawòl. Depi w lonmen non Bondye nan yon bagay, m kwè l ap reyisi kanmenm. Trè byen wi, si w fè l konfyans, ou fè sa, l ap ba w lese pase a. Men si se mwen, ou p ap gen lese pase sa. M fè Bondye konfyans avan e aprè m fè w konfyans. Ah bon, m reponn ou wi. Bondye k ap di yon mo pou ou sèlman. Men, si se pou mwen. Pa met sa nan panse. Bon, se sa l ye. Depi Bondye vle yon bagay. M jis ba w verite. M ba w verite. Ann di se Bondye ki fè chwa. Bon, sa m pa konnen. Sa mwen menm m pa konnen. Sa se ou menm avèk Bondye ki konnen. Ok? Wi, mesye, li mesye. Oh, oh. Konsa menm. Hey. M pap ka rete non paske son moun m tap tann la, moun nan pa janm vini, m ap oblije ale wi. W ap oblije ale? Enhen, m ap oblije ale. Tanpri, di m dènye mo. M pa gen anyen m ap di w non, tout sa m di w yo, m di w yo deja wi. Di m dènye mo. M pa gen anyen m ap di w non. Mwen di w m prale. Woy, mesye ou pa bezwen fè tout sa. Mesye kote w konnen m? Kote w konnen m? Ou pa konnen m, mwen menm tou m pa konnen w. Silvouplè, leve m atè. Oh, mesye ou mèt leve, ou mèt leve, men m pa ka, m pa ka, non. Wè pwochèn nan, pwochèn w ap konnen sa. Non, sa m pa konnen l non, sa m pa konnen l. Non, m pa konnen l, m p ap ka rete ankò non paske fòk mwen ale. Gade, gade, mete men w la pou wè. Wè kòman kè m ap bat fò pou ou. Oh, oh, enben se pou sa bon. Chak kote w pase kè w bat fò konsa. Linik, linik, linik moun kè m bat fò pou li konsa. Oh, waw. Tèt chaje. Woy, si lanmou te fasil konsa vre, monchè. M konnen l pa fasil, men avèk ou m konnen l ap fasil. Waw, konsa menm w annik rankontre m, ou gentan. M pral kwè nan bagay sa? M ap wè nou erez kanmenm. Ah bon? Ou panse m pral kwè? M annik wè yon moun, moun nan di m li renmen m, li sesi, li se lotbò. Kounya mwen menm ou panse m pral kwè? Fè m konfyans. M konn sa k gen deyò a tande. Mesye ban m ale tande. Fè m konfyans. M konn tout sa k gen deyò a deja tande. Tanpri, tanpri, tanpri. Bon, m te chwazi kanpe pale avè w, tande tout sa w t ap di m yo la. Men kòmsi, orevwa. Ok? Pa di m fò malonèt non. Babay. Ok baby. Waw mesye. Men afè mesye. Ah bon, manzè ap fè. Fè yo kite. Mès, mès ki posib. Kòman kòman m kanpe konsa? Ou kanpe non pwen. 5 minit. 5 minit pou kisa? Gen kèk chans. Bonswa. On move pase. M pa gen anyen non. Pase m ap pase sou wout mwen, ou rele m, ou deranje m. Ou pa sonje m non? Si m pa sonje nan kisa? M pa sonje non. Gotta catch 'em all.